Medam, mesye, bonsoir, bienvenue à Réaliser Rêve ou TV Show, yon lòt emisyon ankò kote ke n ansanm sou menm plato, san ke nou pap oblije salye de Miami oubyen de Port-au-Prince. Etan, m pa janm pou kont mwen jan nou konnen l, se plezi pa m pou mwen avèk medam, les charmantes dames du réseau 520. Medam, kòman nou ye? M kontan avè nou. Bonsoir, bonsoir les filles, bonsoir Wouter. On est toutes contentes d'être là avec toi aujourd'hui parce que ou la avèk nou, nou pa oblije di utiliser la magie de l'internet, Dana. Donc tu es là avec nous, on est contente de te recevoir. Et on va continuer avec la présentation du réseau 520. Bien sûr. Claudana est là. Valentina est là. Mesdames. Est là. Tout le monde est là. Tout le monde est là. Tout le monde est là. Donk, Dana, sa k ap fèt? M anfòm, Boutin, e sa fè m plezi dèske ou la ansanm avèk nou. Ou te vin selebre yon bèl moman ansanm avèk nou, ke moun yo, n ap gen pou nou pale de sa, e moun yo ap gen posiblite pou yo wè tou. E donk, mèsi paske w la, Boutin. M kontan la, m kontan la avèk nou, e nou konnen ke depi nou bò kote mwen, m pa menm dizòm, men m pa menm ka imajine. Se 10 000 òm. On va fini. Valentina. M anfòm. E kòm medam yo di sa, se toujou yon plezi paske nou pa wè w souvan. E m sispèk se sa wi ki te lakay nou. Kòmsi a chak fwa pou nou wè w, nou byen kontan. E nou pral pase yon trè trè bon moman. E jan ke nou te pase yon bon moman yè swa, dikou telespektatè yo e sitou entènot ki te vin patisipe avèk nou yo, nou te vrèman kontan pou moman. E nou pral vin pou nou bay plis detay, jan Claudana te di l la, talè konsa. Yeah. Men an palan de yè swa, vrèman, se yon bèl sware. Wi, se yon bèl sware. E nou tout, nou te konnen ke slamè yo te, anfèt, nou te avèk slamè yo a Gecko Lounge, Delmas 75, kote ke A Gecko Lounge. Gecko Lounge. Gecko Lounge, kote nou ye la, jodi a, pou nou te selebre venkè yo e pou nou te fè kòmsi pale tou avèk 4 finalis sòtan yo. Se te yon bèl, yon bèl, yon bèl seremoni. Non, men sitou ke, tu allais dire quelque chose, Valentina? Wi, an nou te gen yon kesyon pou ou. Oh, yeah. Ki pati ki te prefere w nan? Bizarman, sa tout moun renmen pale, m te renmen nou. Ah, kisa w te renmen? Kisa w te renmen? Non, non, ekoute, beze an live la, se yon bagay ekstraòdinè. Ah! Nou ta bay moun yo sispens, men nou gentan tou pale de sa la. Wè, men ok, ann efase. Ben, n ap pran ti poz, n ap pran ti poz, n ap tounen aprè. Donk, à tout de suite. Siba ak Soge Express ap envite nou nan ouvèti chanpyona entèskolè de baskètbòl. Malgre van e mare, se yon tradisyon. Randevou kase nan CFC Babyòl, nimewo 7, vandredi premye mas a 2 zè. Kote pou kategori jinyò fi, A 2 zè, Kolèj Fernand Prosper ap afwonte Kolèj Jacques Roumain. Pou kategori gason jinyò, a 3 zè, Kolèj Jacques Roumain ap afwonte Kolèj CFC. E samdi 2 mas, depi 9 è nan maten, toujou nan lakou CFC, nan kategori Open gason, a 9 è 30, Kolèj Miks Cœurs Unis ap twoke kòn li ak Kolèj CFC. E a 10 è 30, bal ap afwonte Kolèj Les Normaliens Réunis. Animasyon DJ Peter Mix e DJ LL Mix. Antre 150 goud. Sponsò, Digicel, Sogebank, Diri Mega e Soge Express, se pati vitès! HBAC tounen! E se menm randevou a nan lakou CFC Babyòl nimewo 7. Dimanch 3 mas 2024 la, chanpyona a lage! 9 è 30 nan maten, Mache Ti Tony ap twoke kòn li ak Tele Megastar. E a 11 è, oh, se chanpyon ane dènye a k ap afwonte vis chanpyon an. Donk Sogebank avèk Mega. Oh, depi debi chanpyona a, amenez nous le repas. Se Ayisyen nou ye nou menm, nou p ap janm bouke manje diri. Randevou a kase CFC dimanch 3 mas depi 9 è. Animasyon, DJ Peter Mix, DJ LL Mix. Admisyon, 250 goud. N ap tann nou tout. Sponsor, Digicel, Sogebank, Diri Mega, Hola Market e Soge Express, se pati vitès. Medam, m manke di medam, m bliye si m te di sa. Tèlman se, m boute toujou. Sèlman mwen k la, si se mesye pou n di. Ok, m panse nou gen yon bon sijè medam pou nou ta E bouten. E bouten. Non. Trè trè bon sijè pou nou ta pale jodi a ki se tranbleman de tè. E m konnen se yonn nan sijè kòmsi ki twomatize anpil anpil Ayisyen. Sitou mwen menm. E E sa nou te panse de, ki lè l te ye ankò, Dana? 6 è 55. Dana sonje lè a trè byen. Non, men poukisa chif 5 la alafen la menm? Ben, m pa vrèman konnen poukisa moun nan, li chwazi egzakteman 6 è 55 lan non. E kòman fè? Se lè a yo ba li. Li te di li pa ni plis ni mwens. 6 è 55 yo ba li, tranblemanntè lan ap pase. E mwen menm yè, m la, m la nan slam, nan slam damou, m pa t tande anyen, tè a pa t souke. Gecko Lounge ki te sekwe avèk slamè yo. Jisteman. Men an reyalite, se yon bagay ki kreye anpil panik yè. Wi. E maten mwen, entènèt la anflame, moun yo ap pale de sa. E ke se yon fos alèt. E bon, se menm pa yon fos alèt, se te petèt yon bagay trè imajinè. E, men nou, sa, nou panse menm jan avèk anpil moun ke se pa de bagay ki ta sipoze ap repwodui nan kominote a, pa vre? Jisteman. Yeah, paske M panse ke anvan ke, sitou pou tranbleman de tè, nou panse ke gen moun ki pwofesyonèl nan se sans, ki ta sipoze, e lè moun sa yo ap pale de sa pou yo fè, pou yo di sa, jan mwen menm nou t ap pale avèk Valentina e Romario, nou di ke moun yo fè previzyon vizavi de sa. Donk moun yo pa di gen tranbleman de tè ki pral pase tèl jou, a tèl è. Moun yo di, ben nou prevwa ke ap gen tèl bagay, nou prevwa pou sizanka ou bagay la pa pase. Donk, men jan nou te wè bagay lan, moun nan di ke, donk pèsonaj lan di ke tranbleman de tè la ap pase demen si Dye ve, a 6 è 55, ki pa t pase. Aparaman li trè konfyan, Ok. Donk, e m panse ke sa vrèman koze pwoblèm avèk jan de enfòmasyon sa yo. Donk ki pa menm verifye. Paske gen yon seri de moun ki gentan twomatize deja avèk seyis sa ki te pase. Donk ou menm tou ou ravive bagay la. Ou fè moun nan reviv yon bagay ke li pa t menm anvi. Yon moun ki pèdi yon pwòch. Yon moun ki pèdi yon pwòch, yon moun ki pèdi menm swa yon moun ke l te rekonèt. E gen moun tou ki pa menm jwenn chans repale avèk yon moun ke swa l te nan menm kay avèk li soti k pa antre. Donk m panse ke jan de enfòmasyon sa yo anvan ke swa medya pataje yo, fò yo ta verifye yo avan. Sa nou panse n ap di medam? Mwen menm m ap di se pratikman yon sijè ki sansib anpil anpil. Sipè. Sitou pa gen anyen ki refèt nan peyi a. N ap konnen ke aprè 12 janvye, kay yo pa pi byen konstwi pase sa. Non. N ap wè kay yo tout kote e sitou nan moman sa ke tout moun oblije yon sèl kote. Kote ki pi safe yo. Dikou, ale di yon bagay konsa e ou konnen ke kay yo pa vrèman bon jan ke yo ta dwe bon an, l ap toujou mete kòmsi yon ti bagay lakay moun nan k ap di, èske l pa ta pase vre? Vwala. Èske, paske dè ke w tande l, lespri w ap toujou travay li. E lakay pa nou, nou konnen ki ravaj tranblemanntè a te fè. Menm si w potko gen lespri, kanmenm bagay sa te make w. Mwen menm, sensèman, se vrèman yon twomatis li ye pou mwen, paske dè ke m tande tranblemanntè, m pa imajine ke kay la ap tonbe sou mwen, m pa imajine sa. Alò, moun yo ta dwe fè plis prekosyon nan sa ke y ap di, menm si ou menm ou kwè nan sa w ap di a. Men eseye pa di l pou lòt moun yo pa deranje pa rapò ak sa. Se vre. E an reyalite, kòmsi gen anpil aspè pou nou konsidere nan sa. Genyen aspè teknik ke ou fèk sot mansyone talè yo, pa gen moun, menm petèt ke lè pwofesyonèl k ap analize sou ki sa fay yo ye, ki lè yo ka koupe, eksetera, yo pa ka prevwa de manyè egzat ki lè yon seyis pral pase. Men an dezyèmman, gen aspè teknik nan sa ki te di yè lan, lè w di pral gen yon tranblemanntè, ki deja ou pa ka prevwa l, men peyi a an swa pa ka tranble. Donk, la pral pase yon kote, yon kote byen espesifik. Donk, si w pa di ki bò, kòmsi ke menm la ankò, ann si nou ta di ke l ta konnen, men w pa ka just lage yon bagay ke peyi a pral tranble. Donk, sa vle di ke peyi a pa ka kite l tranble ansanm. Non. Donk, men nan aspè sikolojik ke w mansyone talè yo, Valentina, ki sipè enpòtan, gen de moun k ap viv avèk twoma sa toujou. Twoma ke sa yo te viv, ke yo pa janm kapab pase yo de li, les séquelles de tremblement de terre oubyen de levenman rete nan yo, sa yo te viv de manyè pèsonèl, yo te shake, jiska prezan gen de moun kou moman sa rive yo santi y ap shake pandan ke tè a p ap tranble vre. Donk sa vle di ke yo genyen de manyè pèsonèl. Men gen de moun tou k ap viv avèk yon dram ke yon fanmi li te viv, yon zanmi l ke l pèdi, ke l poko menm fin fè dèy lan, ke li rete toujou ap manke moun sa. Donk lè w vin avèk sa devan l ankò, ou afekte l sikolojikman. E se sa k fè w ap wè gen de moun yo di ki menm al dòmi sou plas piblik yè swa, donk pa pè ke yon bagay konsa prezante. Donk men gen aspè kominikasyonèl lan ke w mansyone la, medya dwe ap, paske nan tout peyi di mond, medya se yon bagay ki filtre. Si kòmsi l p ap filtre, fòk gen yon mesaj ki di klèman sa k ap pale la pa angaje pèsonn, li konsène sèlman moun ki vin di l. Donk se tout aspè. faktè sa yo ke nou, kòmsi ke nou yo dwe pran an konsiderasyon anvan menm ke kòmsi ke ou ba moun okazyon pou l ap vin pale de bagay ke teknikman ki pa menm a 0 pousan pa gen sètitid ladan l. Donk se, m panse ke nou di vrèman lesansyèl pa rapò a sa. Pandan ke w di sa, m t ap ajoute yon bagay. E nou menm tou antanke pèp, nou merite kòmsi egzamine tèt nou plis. Yon moun pa ka annik monte pou l di Bondye vin di l, epi nou menm nou kwè l je fèmen. Ok, nou Men Tchina, twomatize. fò w konnen ke n ap viv nan yon peyi kretyen, tout moun nan, pifò moun, majorite moun yo, yo kwè nan Bondye. E imedyatman ke moun nan mete pwen sa devan, l ap atenn, l ap atenn sikoloji yon pakèt moun, paske gen anpil moun, depi yo tande pale de Bondye, yo tout gentan di, ah ok, depi e Bondye k voye l bay mesaj la, donk se vrè. Donk tout moun sa yo pral oblije, pral oblije fè tout sakrifis yo konnen, kite lakay yo, pran moun, deplase lakay yo, al chèche yon kote, kòmsi yo panse ke y ap plis an sekirite pou epanye sa, pou evite viv ke tout sa yo te viv avan nan tranblemanntè. Paske nou konnen istwa tranblemanntè nan peyi sa, li vrèman, vrèman, vrèman se yon bagay katastwofik. E sa ki te pase Okay, ki te, nou konnen tout sa nou te viv, tout istwa tranbleman, kit se sa ki te sakaje Pòtoprens, nan tout vil pwovens yo tou. Donk, nou konnen istwa tranbleman de tè. Donk, imedyatman ke moun nan mete Bondye devan, l ap toujou atenn. M gen yon bagay. Bon, m ap fin di sa. Ok, se sa k fè m ouvri parantèz la pou di ke nou dwe pran plis prekosyon nan sa ke n ap tande. Paske menm nan Bib la l di l, nou pa ka annik kwè yon moun di, ok m te wè Jezi la pou l ap vin, pou l mete sa anfas ou. Sa m panse se travay pou yo ta travay nan mantal tout Ayisyen an jeneral. Vwala, se egzakteman sa. Paske la, n ap viv yon è de, kòman bagay sa rele, chak moun ap prevwa de bagay, tout moun wè, tout moun te wè, tout moun te pale avèk yo, tout moun te dòmi, yo reve tèl bagay, e dèfwa moun yo tire de, yo fè de plon gaye. Moun nan di w konsa ke semèn sa nou pral pèdi yon pèsonalite piblik. Lè se te 10 moun ki sou katye l ki, ke moun te konnen k mouri, yo di w men sa m t ap di a. Donk sa di ke, donk se vrèman se, fòk, m panse ke se de bagay ke fò nou kòmanse ap atake yo vrèman nan vrè dimansyon yo. Donk jodi an nou fò n sispann ap fè de previzyon konsa, ap fè de pwofesi, tout moun pwofèt jodi an. Donk e jan Clara di an, yo mete on, yo jwe sou mantal, sou petèt koneksyon nou avèk la spiritualité ki liye au divin. Donk, depi ou met sa devan, donk, tout moun ki petèt kwè epèdiman nan Bondye pral kwè ke se yon mesaj ke l pote vrèman. Donk, se Sa m anvi ajoute, san ke m pa fwase fwa kretyen pyès moun, m anvi di ke m panse ke sa k fè majorite moun ka toujou ap itilize non Bondye met devan pou manipile yon lòt, se vizavi de, m p ap di se fòt legliz non, men se fòt moun ki kòmsi k ap preche nou an. Gen, bon pou m byen di sa m ap di an, se ke lè moun nan, paske menm nou konn wè tou gen de seri de pastè ki konn ap itilize menm non Bondye sa tou pou fè moun fè, pou fè pèp fè nenpòt bagay. Donk, m panse ke gen yon sèt, kòmsi gen yon ouverture d'esprit pou fèt vizavi de legliz tou, paske m konnen ke legliz tou se youn, se yon kote ki enstwi moun menm jan lekòl, menm jan fanmi. Donk, m panse ke moun sa yo tou, nou menm tou, nou son enfòmatè. Donk, plis kòmsi evite itilize sa yo, paske se menm sa yo k ap kontinye. Se menm paske pastè di, Bondye di tèl bagay, tèl bagay, donk moun nan itilize menm lojik lan pou fè pèp lan toujou ap mache nan menm prensip Bondye di an. M panse ke premyè kote pou sa ta chanje, se anndan legliz. Se mye fòme predikatè yo, jan yo rele l lan. E m panse ke mwens ap gen sa tou. E m panse ke kote yo plis manipile moun yo ladann vrèman nan itilize Bondye a, se anndan legliz. Donk, m panse moun yo plis bezwen ouverture d'esprit sa anndan legliz lan pou di moun yo bagay yo reyèlman e sispann itilize kote jan w di an feblès moun pou di Bondye. Paske dèke w di Bondye di an, Dana vrèman, moun nan ap mache. Ban m ajoute yon pwen sou sa w di a. M panse pifò moun, pifò predikatè ou pale yo, yo pa gen yon fòmasyon vrèman. Yo pa ale nan lekòl teyoloji pou al aprann kijan pou moun preche, kijan pou moun pale, kijan pou moun prezante moun Bondye. Yo pa gen vokasyon vre, Bondye pa rele yo vre. Yo pa gen okenn fòmasyon sou sa. Donk, se jis de moun ki vini, ki di, bon, ok, kisa k ap ban m plis lajan la? E legliz k ap ban mwen l. Paske anpil Ayisyen renmen legliz, yo pito pa al travay, tann Bondye, priye, donk se sa k ap ban m lajan. Donk imedyatman ke yo panse a sa, yo di, ok, ban m ouvè yon legliz. Ban m di men kisa Bondye di m, ban m di men kisa Bondye di m. Epi sa w tande a, tout moun vini, epi tout moun kwè yo, epi y ap fè lajan sou do yo, e podyab moun yo pa konn anyen, paske yo tèlman avegle espirityèlman, depi yo tande pale de Bondye, donk tout bagay posib. E la, li pa bon konsa, mezanmi. E dezòmè, il fòk gon reyedikasyon ki fèt o nivo de la spiritualité. E m panse ke menm Leta tou, yon ti parantèz tou kout, gen yon wòl pou l jwe ki kapital nan sa, paske nan tan n ap pale la, majorite peyi, m p ap menm di gwo peyi non, yo p ap santre sou bagay sa yo. Yon moun pa ka annik monte pou l di men tèl bagay pral rive, epi tout popilasyon an kwè l konsa. Dikou, tout kouch nan peyi a gen yon travay kolosal pou yo fè, paske nan syèk n ap viv la, pandan ke lòt nasyon ap fè avyon, y ap fè elikoptè, y ap fè vil pou si ta gen yon bagay ki pase pou yo ka rete. Y ap fè stad. Nou menm, nou pa ka rete nan bagay minim sa yo, paske n ap fè lòt nasyon ri nou lè nou ale a lechèl entènasyonal. Sa yo se yon travay pèsonèl li ye, apre sa se yon travay global li ye. Nou chak la gen responsablite nou nan sa. Mwen menm rèv nan. Gen anpil bagay ke nou dwe fè nan sosyete sa pou nou rekonstwi lèt ayisyen e fè ke yo apwoche avèk bokou plis de syans, des aspects scientifiques ke emosyonèl, e vrèman se yon travay ekstraòdinè. Nou pral pran yon ti poz, n ap tounen toutalè, nou pral pale de evènman yè swa, gen anpil bagay pou dekouvri. Connaissez-vous la règle de trois des personnes intelligentes? Premièrement, exigez qu'on vous envoie votre transfert par la Western Union. Deuxièmement, assurez-vous de le prendre dans un bureau de la Sogexpress. Troisièmement, sur votre Digicel, faites étoile 520, étoile 20, étoile votre MTCN, étoile 1 dièse et puis send. Ainsi, vous accumulez des points pour gagner les cadeaux que Sogexpress offre. Dites, est-ce que vous faites partie des personnes intelligentes? Ok, aprè poz lan, nou tounen pou vin pale w de, bon, anfèt, pou nou ba nou yon ti briefing de bèl aktivite sa ki te fèt yè avèk 4, anfèt, 8 slameur yo e 4 venkè yo ki te soti nan 8 lan. Donk, Dana, ou p ap di anyen? Wi, m ap fè screenshot. E screenshot ap gade m nan, m santi w t anvi fè yon bagay. M ale pou m al koupe pawòl la nan bouch ou, m di a bon. Ou sou jan rete, oh, jodi a m pa kite w fè sa, cheri. Bon, ok. Tout kliyan Sogexpress, Western Union yo, nou konnen kisa pou n fè, se moman pa n nan. Mete 4 dènye chif la kounya, paske Bouten pral fè screenshot pou mwen. Mwen li, mwen li pa lòt. Nou konn depi Bouten la, fò l fè screenshot pou nou. Bouten, w ap kòmanse konte pou yo? W ap kòmanse konte, si nou pare. Mete 4 dènye chif la. Mete, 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 mete. 1. 2. 3. Screenshot! Bouten twò in nan bagay la. Mwen renmen screenshot Bouten renmen. Mete, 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 mete. Ok, nou vle di nou ke seremoni sa te fèt kote nou ye la. Ou pa tris? Èske ou pa tris? Ou pa jwenn slameur yo ankò. Oh non. Ou pa tris? Wi, se vre, pwomosyon an fini, pwomosyon an fini e ke nou te, anfèt, nou te vle. Nou pat vle fini pwomosyon an konsa, se pou sa nou te la yè. Nan Gecko Lounge. Jisteman, Delma 70. Gecko Lounge. Kote nou ye jodi a la ankò. Pou nou te fè yon bèl seremoni pou 8 slameur nou yo. Alò, nou te gen pou chanpyon an, se Pierre Kervensny. E, se bon. Jisteman, e li te ban nou yon bèl prestasyon. Wi, oh, li ban nou flè, se vre. N ap tann li vin ban m youn. Li te ka ba w youn tou, wi. L ap di m se kenbe l. Kenbe l. Pierre Kervensny, good job. Jisteman, n ap mande pou Telescope City mete ti bout prestasyon Pierre Kervensny an pou nou, se chanpyon nou, ok? Donk, pou premyè edisyon an, moun ki ranpòte l se Pierre Kervensny. Men yon ti kòktèl Gecko Lounge yo. E ban m tou di nou sa, telespektatè yo, Gecko Lounge bay bon ti manje, bon ti kòktèl. Wè bartender sa, bagay serye. Depi l ba w yon kòktèl ou pa ka pa tounen. Se bon? Bon ti bagay. Bon ti bagay. Bon bagay. Jisteman, kounye a m santi m, m santi m alèz. Se rafrechisan, hein? Ou santi w alèz. Ou santi w fanm? M santi m m santi m alèz paske m nan Gecko Lounge e m gen Cocktail. Pou m pale de diferan slameur yo e bèl aktivite sa ki te fèt yè. Ok, nou gentan. Bon, mèsi Telescope City paske ou mete videyo e ganyan pou nou. Wi. Pa kwè w pral bay moun yo tout bagay lan la kounye a, non? Non, m p ap bay tout, m ap jis pale de slamè yo. Mezanmi, m ap kite rès yo pou nou. Non, pou moun yo al gade sou paj. Wi, se vre. Donk, fòk nou al gade vrèman. E lendi, 7 è, branche paj Sogexpress la pou nou te ka wè Viv tout seremoni an. Tout sa nou te fè pandan konkou lan, tout sa nou te fè pandan final lan, e m panse ke w ap apresye. Jisteman, epi an dezyèm plas, nou gen Loni Dalman ki pa t ka vini. Wi. Li pa t ka vini, men li te, m panse ke Loni, lendi, w ap ka swiv tout sa w te rate yè yo, dakò? W ap swiv tout sa, jan nou te onore w malgre ke ou pa t prezan. E an twazyèm pozisyon, nou gen Plezi Mon Jacky, ki, bon, ki te un petit peu déçu, paske m gen enpresyon Plezi Mon te panse ke se li ki ta pral ale avèk koup la. Misye te bon tou, misye te bon tou. Wi, misye trè, trè bon. Li te fè yon trè bon ekspoze. E m panse ke menm jan ou gen Pierre Kervensky, li te ka premye tou. Wi. Paske o final, jan m te di nan sware yè swa la, se ke jiri an fè yon travay ekstraòdinè paske fè yon chwa pami de gwoup osi talantyè, se pa la mens afè. E petèt ke pwobableman, kòm genyen le vòt di piblik, etsetera, se petèt la dekantasyon an vin pi fasil, men si an tèm de teknisite, an tèm de pwofondè dè tèks, le gestuel était au rendez-vous, pratikman tout était au rendez-vous. Donk, sètadi ke vrèman, se te yon. Se te byen, se te byen. Donk, Telescope City, pa rate non, bay moun yo yon ti bout videyo pou yo ka jis wè kijan prestasyon de slamè sa yo te ye. E katriyèm plas lan te ale a Fleurizard, donk Fleurizard Louis Rodney, e bon, ki te parèt, m pa konnen èske se strès lan l t ap jere, men l te parèt trè satisfè. M se si ke l te vle plis, men gen moun ki aksepte sa l genyen. Donk Fleurizard se yon moun yè ki te vrèman aksepte, li jwenn katriyèm plas lan, li fè pati de kat finalis yo, li di ok, men sa va. Fleurizard se li ki te chante, deklame an kreyòl. Wi, an kreyòl. Bon, m panse ke pandan, m ta renmen mete yon pwen sou tèks misye a, se yon tèks ekstraòdinè. Wi. E mwen te renmen ke lefèt ke l fè chwa kreyòl la. Vwala. Paske sa ki rive, nou gen tandans, lè n ap deklame, si se pa an franse, nou pa santi n ap byen deklame. E l met nanm ni nan sa. Non, li, men m panse ke lenèji, kòm malerezman, Dè mo ke m pa abitye tande nan kreyòl la. Malerezman, misye te gen zewo vòt di piblik ki vin mete misye. Non, pa zewo vòt di piblik, non, zewo vòt MTCN. MTCN, merci pour la correction. Donk, misye vrèman te pa t nan bòn pozisyon ditou pou l te ranpòte konpetisyon an. Men m panse ke li dwe kontinye, li dwe kontinye. E m renmen tèks misye, enèji misye, pou mwen, se misye ki degaje beaucoup plus d'énergie nan sa l ap fè a, li kwè ladan l. Donk, vrèman, misye te fè yon trè bòn prestasyon. Satisfaksyon ke l te gen pou katriyèm plas la, se motivasyon ki pral pou l travay plis pou yon pwochen konkou. A note ke se sèlman Sogexpress ki fè sa, ki ap ede jèn ki gen talan nan tout kouch ki gen nan peyi a. Se vrèman ekstraòdinè pou jèn slamè yo santi ke yo gen plas yo tou nan sosyete a. E m wè gen anpil moun ki te felisite nou pou aktivite sa ke nou te fè a, e n ap di ankò yon fwa a Sogexpress, mèsi anpil e n ap kontinye fè ke pèp lan, kliyan nou yo, tout moun. Yeah, yeah, non, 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 definitivman, epi transfè a sèl kote l fèt nan Western Union, epi al pran l nan Sogexpress. Ban m di yon bagay ke m te renmen anpil pandan sware a, se te youn nan kandida yo, youn nan slamè yo ki te, malerezman, ki pa t rive nan 4 premye moun ki te seleksyone yo, men l te nan 8 yo kanmenm. Aprè sa, l te vin a mennaj li la, l te ranpòte koup de la soirée a. Boum, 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 boum. Epi nou gen yon lòt sipriz. Peterson. Lòt sipriz lan se youn nan jiri yo ki ranpòte nan Baiser de l'année a. Baiser de l'année a. Ke n ap gen pou n wè, Telescope City ap ban nou ti flash tou piti. Vrèman, vrèman, pou mwen, se yon grande première en Haïti. Bèl bagay. Wi. Bèl, bèl bagay. Kote Sogexpress ou di a bagay sa? Sogexpress, sa m di w. Se vrè. Fòk mwen di moun yo, nou rele l Baiser de l'année, se paske se chak ane, chak tan nou vini avèk yon pwomosyon pou slam nan, pou peryòd Sen Valanten yo, n ap vini avèk Baiser de l'année a. Donk, prepare nou ane pwochèn. Si ou pa t la ane sa, ane pwochèn, m si ke w ap la e w ap ranpòte Baiser de l'année. M anvi di yon bagay, wi. Wi. Al antrene. Tou chache mennaj nou mete la. Se di, wi, dat n ap Ki selibatè yo, al chache mennaj. Men gon koup genlè se pandan sware al fòme, wi. Anfèt, sa m anvi di, m anvi di 4 finalis sòtan yo ke se pa la fin du monde. E se jis yon konkou, gen moun ki pèdi, gen moun ki genyen. Donk se pa, se franchman pa la fin du monde. E nou tout se ganyan. Vwala. E nou trè, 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 trè pèfòman. Se pa paske 4 lòt moun yo pi pèfòman pase nou, nou sipè pèfòman. Nou, yo jis plis respekte prensip lan e yo jis te gen plis opòtinite. Vwala. Plis moun ki pou vote pou yo tou. Ke nou. Alò, dezyèm edisyon an, n ap tann nou toujou vini, ok? N ap tann nou tout, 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 tout nèt vini ankò pou nou ka fè dezyèm edisyon an ankò pli bèl. Epi ban m tou ajoute yon lòt bagay avan nou ale. M ap tou di moun yo kòmanse prepare nou paske nou konnen nou pral nan sezon fèt dè mè. Donk kòmanse prepare nou paske Sonje Express pral vini avèk bon ti bagay pou nou pou fèt manman an tou. Paske gen anpil kado ki gentan ap sere pou nou la. Kòmanse prepare nou. Waw, Claudiana pati 100 000 alè. 100 000 alè. 100 000 alè. Pa gen kanpe. E konsa l ye nan Sonje Express, se pa ti vitès, nou sot la, nou sot la, e kado n ap bay nou. Dana, avan nou di sa, tanpri, nou wè sa ki fè kandida pa t rive ranpòte pri an, paske l pa t gen ase vòt MDCN. Ou menm kisa w ap tann? Kòmanse rele boubout la, cheri, manmi, papi. Voye ti lajan pou mwen pa Western Union pou al pran nan Sonje Express. Pa bliye gen plizyè fason pou pran kado. 520, fè l kounye a sou telefòn. Etwal 520, w ap wè ke w ka rantre kòd la pou w gen kado. Alò, tout fason, se ou k ap genyen. Epi tou, lè w fin pran transfè a, konsève fich transfè a pou lè m mande w 4 dènye chif la, lè w ap fè screenshot pou w gen kado a avè l. Waw! Èske nou ap kite bouten bay pou sa? Non, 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 non. Menm moun yo pa anvi sa. Men ou mèt fè sa, boute. Bon, non, non, men m panse ke se ekstraòdinè e avèk Sonje Express, ou genyen tout jan. Wi. Ou genyen tout jan. Pa entèdi a. Gade yon bèl ekip Rezo 520, ou deja genyen. Lefèt ke ou deja ap gade Valentina, Dridjni e Claudana, ou deja genyen. E ou menm, bouten. Wi, ou deja genyen. Sèl pa monte tèt li di l sa. Lè li vin di l, dakò. Donk, se ganye, ganye a tou lè nivo avèk Sonje Express. Vwala. Bon. Mwen panse ke nou pral rive nan fen emisyon nou pou jodi an. E jisteman, anvan nou petèt di moun yo ke nou prale, nou pral pran yon ti poz pou petèt gade. M al deguste cocktail Gecko Lounge. Gecko Lounge, Gecko Lounge, Gecko Lounge. N ap tounen talè. Yon ti moman avèk fen emisyon an. Si ma mémoire ne me trompe pas, sans pour autant vouloir m'abuser, c'était un petit beau jour, sur la table de l'amour, je prenais mon premier repas. Et ce repas était tellement délicieux qu'à petits pas, il me faisait visiter les cieux. Sans comète, sans fusée, inaperçu, c'était mon sculpteur de l'âme qui venait me présenter une étoile humanisée et mon cœur n'oserait jamais refuser. À la regarder, elle a une peau chocolatée sur un corps doux et dégustant. À la regarder, elle a de beaux, beaux petits yeux qui rendent très doux le dégoûtant. À la regarder, c'est une pierre noire que j'ai trouvée. Elle rend jaloux même le diamant. Regardez ses pieds qui se lèvent, son allure très très charmante. Regardez mon pantalon qui s'énerve. Je n'ai nullement besoin de points ou d'une virgule inutile. J'articule peut-être trop devant une fille subtile qui gesticule pour m'arnaquer puis m'arracher la pellicule. Me trouvant trop confortable dans ma bulle, ma vestibule, elle me met une veste qui brûle. J'ai lutté pour promouvoir la pureté, mais après j'ai dû boire du thé dans ma soit chuter à cause de la dureté de la vie. Une vie si nulle, semi-saignée, circulant, simulant une offrande de mai circulant, que si t'es lent, t'es perdant en même temps, n'est-ce pas? Alors si tu presses pas les pas, même si ça te plaît pas, c'est que t'es pas à la hauteur. Lè m ap pale w de kouch sipèfisyèl ki pwodui vejetal yo nan glòb la, lese m ap pale w de youn nan definisyon mo tè. Jeneratris ki pwodui kouran ki alimante relasyon mwen avè w la, anndan jeneratris sa a lanmou se sèl motè. Relasyon nou ap byen pase paske motè jeneratris la pa janm pran pàn, se sèl lanmò ki ka fè l trepase, erezman, letènite fè mouche lanmò fè pa n. Nou ansanm, nou youn pa gen kòb pou n ta achte santiman lòt, nan lekòl viv ansanm nan sèl lanmou ki ban nou yon bous, bonè pran plezi l nan dat mwen avè w k ap fè siksè laplanch, paske nou tout soti nan menm sous. Gen djoup ak kat memwa tout kantite jiga, men relasyon nou an se lanmou ki kapasite l. Respè, disiplin ak konfyans deja nwaye nan nou, epi gen fidelite, sa vre, nou pa t kapasite l. Si kou mwen ta tounen yon pwason nan lanmè, pou m ta gen kontwòl ou kounya m t ap yon maren. Ti Joseph, kou. Kouman w leve, ou pa fè anyen nan kay la. Ou pa pase menm yon bale nan kay la, Ti Jozèf. Kisa w regle la depi maten? Se chita pale nan telefòn, ou pa konn sa l ap regle. Alo? M ka pale a Ti Jozèf? L al kay mesye Bonswa. Sa mesye sa ap di m la a? Madmwazèl, mwen di w Ti Jozèf al kay mesye Bonswa. An? Mesye pase m Ti Jozèf. Bon, ou konnen, lè w ka pale a moun, w a re rele ankò. Ti Jozèf, ou wè de pwoblèm gen nan ti pyès kay mwen an la? Men longè janm ou, chaje kòmè k ap rele w nan telefòn la, se chita koze, gen mennaj nan kat kwen kazino. Tande non Ti Jozèf, poutan w pa vle mete anyen nan tèt ou. Tande, eple sa ban mwen Ti Jozèf. W E S T E R N I N I O N. Sa l fè? Sojexpress. Oh. Mezanmi avan nou ale, mete 4 dènye chif MTCN nan m pral fè yon dènye screenshot. Mete, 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 mete. M tou rantre la, m tou rantre a MTCN, m tou rantre a screenshot. Ou fin bay tout kado sa yo epi jodi a m pa janm satisfè non, m pa janm satisfè. Ou konnen m etone de kantite kado ki bay yè. Yè la. Gade, pandan n ap pale mete 4 dènye chif la. Mete, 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 mete. Men yè vre nou bay anpil kado. Anpil, anpil, anpil. Oh, nou bay anpil. Okipe yo non, mete. Ou mèt tande yo men mete, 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 mete. Nou bay anpil, anpil, anpil kado. Anpil kado yè. 1, 2, 3! Screenshot! J'ai l'impression se screenshot ki pi amizan. Mwen sa m pi renmen se screenshot boutèy yo. Screenshot! Guys, nou rive nan fen emisyon an pou jodi a. Se te vrèman yon plezi pou nou te. Avan w ale, Oh, li pran plas la. Ou pran plas la? Ou pran plas Li koupe m la. Li koupe m. Wi, li koupe boutèy. Ok, sitou madam Charlotte. Madam Charlotte, silvouplè, dènyèman m wè w, ou di m w ap sere fich yo, non pa sere yo. Depi w genyen yo, rantre kòd la paske ou abitye genyen kado e nou trè kontan paske w toujou swiv emisyon avèk nou. Pa bliye, lè w fè etwal 520, etwal 20, etwal nimewo transfè a, etwal 1, dyèz pou w voye l ale, la pou la w ap gen yon pwen. E nan pwomosyon anyèl nou an, w ka gen anpil kado de pou totalize fanmi. Alò, n ap tann ou. N ap tann ou, Madam Charlotte. N ap tann ou. Madam, mesye. Mwen, oh, non, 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 non. Ah, emisyon poko ap fini jodi a. Non, m anvi di mèsi, mèsi a nou tout ki te rann ke pwomosyon Slam Express lan posib. Mèsi a nou, Rezo 520, mèsi a Telescope City de Tania Jean-Louis, mèsi a tout ekip marketing nan, mèsi, mèsi anpil, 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 anpil. Mèsi tou a tout slameur yo, ni sa k pèdan, ni sa ki ganyan. Alò, n ap tann ke pou dezyèm edisyon an kòmanse, pou ou menm, fi kou gason ki konn slame, pou vini, pou vin slame. Donk, ce fut un plaisir. E sa fè mwen plezi tou paske jodi a mwen nan Gecko Lounge yon dezyèm fwa e Gecko Lounge moun yo byen resevwa nou, gade yo ban nou bon ti kòktèl. E kòktèl yo trè bon. Bon ti manje, trè bon, trè bon. E n ap tann nou tout ki vle vin deguste bon ti manje, ki vle vin bwè bon ti kòktèl, randevou a se nan Gecko Lounge Delmas 75. E rue Richard. Mwen renmen barman nan. Nimewo 4. Kòktèl yo trè bon. Nou tout ki vle vini, vini n ap tann nou. Si w pa t la yè, kòm nou pa t la yè nan final lan, donk vini, vini avèk mennaj nou. Se yon trè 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 bèl espas. Vin amize nou. Vini. Ah, se enteresan. Trè bèl espas. Claude di avèk mennaj lan, silvouplè, ann sispann met mennaj yo sèlman. Lè w di moun nan, lè w di, ou konn sa k di a, lè w di mennaj la, ou kwense moun nan. E sa l gen sou kote a? Sa l rele kouzen an? Fò m di w gen anpil mennaj, donk imajine w tout moun sa yo chak tan yo vin ak tout mennaj sa yo. Pa okipe Claudana, pa okipe Claudana, ou gen mennaj la vin avè l. Ou gen sa k sou kote a, vin avè l. Ou konprann? Donk sa w rele kouzen an tou vin avè l. Non, sa m t ap note, se ke vini avèk timoun yo paske se yon trè bon espas. Nou ka mennen timoun yo soti, pa kite yo rete lakay. Jisteman, vini. Desann nou yo, mennen yo fè ti soti paske se yon trè, trè bèl espas. E moun yo trè akeyan. E sitou gen sekirite nan. Se sa, se sa. Wi. Oh, m te wè sa yè, m te wè sa yè. Sekirite. Antouka, vrèman se te yon plezi pou n te gen Reyalize Rèv ou TV Show aswè a. N ap kite l la pou jodi a. Pwochen randevou se pral pou samdi pwochen pou lòt emisyon Reyalize Rèv ou TV Show. Pa bliye, pa bliye, slogan, Gardez le sourire. Merci, Nicolas. Bye.